Nou gon kote nou di bonjou, ok, sa pa yon pwoblèm. Men vin lakay mwen. Vin manje lakay mwen. N ap sòti ansanm. Kisa l ye? Non. M p ap janm fè yon bagay konsa. Bonjour, bonswa tout moun, kòman nou ye? Jodi a mwen pote yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi an se pou ki rezon de matlòt pa janm ka byen e pou ki rezon si de matlòt zanmi, tout moun panse ke entèl fou, tèt li pa dwat, tèt li pa bon, tout moun ap di enpe bagay de moun sa yo. Ok, so nou pral pale de sa. Avan ke m kòmanse videyo a, m ap di w like videyo a, abòne, kisa w ap tann pou abòne, abòne, peze ti klòch la pou lè m poste yon videyo pou kapab toujou jwenn notifikasyon. Ok, so, epi kòmante di m sa w panse e pataje videyo a pou mwen. Mèsi. Bizou avèk nou tout. Ok, so nou pral kòmanse avèk ti videyo a. Pou ki rezon de matlòt pa janm ka byen, e si yo byen, tout moun panse de moun sa yo tèt yo pa bon. Ok, so, pou mwen menm, m ap bay avi pa m. Ok, chak moun panse yon jan, chak moun gen panse pa yo, chak moun gen fason pa yo yo panse. Ok, pou mwen menm, tankou nan nasyon nou an, m pa t ap janm zanmi avèk yon moun tankou la ki avèk moun mwen oubyen ki te avèk moun mwen. M pa wè li se yon pwoblèm pou m ta zanmi avè l, dèske li te avèk moun mwen oubyen li tankou la manman pitit moun mwen, moun pa m. Ok, so m pa wè li se yon pwoblèm pou m ta zanmi avè l. Men sa ki vin koz li se yon pwoblèm pou m ta zanmi avè l, se paske menm si yo zanmi avè w, gen ladan yo, m p ap di tout, ok, m p ap di tout, gen ladan yo, menm si yo zanmi avè w, yo jis pran pòz yo zanmi w vrèman, men poutan yo jis ap panse avèk sa ou avèk mari yo. Ou te avèk mari yo. So, yo toujou ap panse sa, yo toujou gon bagay mal ki nan tèt yo pou yo fè w. Sa vin koz ou pa ka fè moun nan konfyans pou zanmi avè l. Menm si ke li pa avèk moun nan ankò, ou vin pa ka fè l konfyans pou zanmi avèk moun sa, paske ou toujou met nan tèt ou ke moun sa kapab fè w mal, moun sa kapab fè w tout sa li vle si ou arive zanmi avèk moun sa. Ok, so, yeah, se sa m panse, se konsa m panse, se konsa m wè l. Ok, men sa pa vle di ke m pa t ka zanmi avèk moun nan, m te ka zanmi avè l, m te ka retounen zanmi avè l ankò. Koz, sa ki vin koz nou pa t ka zanmi, nou pa t ka zanmi, so, se paske yo toujou, menm si sa yo panse yo bliye, non, yo pa janm bliye anyen. Ou te avèk moun yo, ou te pran moun yo. Sa vin koz si, bon, pa mande Bondye si moun sa, ou vin ap byen vire avèk moun sa, ou vin ap byen mennen, moun sa ap byen take care w, moun sa ap byen pran swen w, ok? Epi pou arive ale zanmi avèk fi sa ki te avèk moun nan. Li p ap janm ka zanmi w vrèman, li p ap janm ka byen avè w, paske l ap toujou met nan tèt li, si se li menm ki te an plas li, li t ap bon. Ok, koz moun sa ap depanse pou ou, moun sa ap take care w. Si se li menm ki te nan plas ou, li wè tout sa ki te ka bèl pou li, ok? But l ap eseye detwi w kanmenm, l ap eseye fè yon bagay ki pa bon kanmenm, paske li wè w ap byen pase, moun nan ap byen jere w, epi li menm, moun nan te avè l, li pa t konsa, epi ou menm pou w vini, moun nan vin avè w, epi se konsa l ap jere w, se konsa li ap trete w, ok, l ap toujou gen yon rankin, l ap toujou gen yon hèn nan kè l pou ou. Se sa k fè medam yo pa kapab zanmi avèk tankou matlòt yo, yon moun ki te avèk mari yo, yo pa ka zanmi. Gen moun, m p ap di tout, gen moun ki zanmi avèk matlòt yo, ok, yo zanmi, se kòmsi se de sè yo zanmi. Men, pa kont, yo tou de a, sa m ap di, nou kapab zanmi, men eseye ekate. Tankou pa bay moun nan tout ou menm, pa bay moun nan tout tou vid ou. Pa bay moun nan tout tou vid ou, jis eseye ekate. Menm si w wè moun nan zanmi avè w, pafwa yo pran pòz yo zanmi avè w, men poutan, an efè, yo pa zanmi w vrèman, se jis y ap chèche konn anba w, y ap chèche pou wè kote yo kapab detwi w, kote ke yo kapab fè yon bagay ki pa bon. Yo jis pran pòz yo zanmi w, yo pa gen anyen nan kè yo, men pou otan, yo plen bagay nan kè yo pou ou. Ou menm ou jis rete la, w ap souri avèk moun sa, w ap manje, w ap bwè avèk moun sa, ou menm ou panse entèl pa gen anyen nan kè l pou ou, entèl pa tankou panse yon bagay mal pou l ta fè w, piske li kite avèk moun sa. Non. Gen moun menm si yo kite avèk moun nan, yo jis pa vle pou l al byen viv avèk yon lòt moun. Ok? Menm si yo kite avèk moun nan, menm si yo pa bezwen moun nan, yon lòt moun pran l, se anpil pwoblèm li ye pou li, ok? Se anpil pwoblèm. Moun nan still gen mari. Li gen mari pa l. Ou menm menm ou vin avèk moun sa ki te avè l la. Moun nan gen mari pa l. Espri l toujou ap panse avèk moun nan. Ok, espri l toujou ap panse avèk moun nan, kòman w ap viv avèk moun nan, kijan moun nan ye avè w, se sa ki ba l pwoblèm. W ap byen viv avèk moun nan, moun nan ap byen take care w, ap byen pran swen w, epi li menm li pa t janm jwenn tankou, li pa t janm jwenn jan de akèy sa yo nan men moun nan. Kijan moun nan pral fè ret zanmi w? L ap zanmi w an trèt, ok? L ap zanmi w an trèt. L ap toujou la pou l ap souri avè w. Lè l bò kote w, l ap souri avè w, men dèyè do w, ha ha, anpil bagay, ok? Anpil bagay. M di nou sa, pran prekosyon avèk moun, tankou la moun ki te avèk mari nou, moun ki te avèk mennaj nou. So, menm si yo byen avè w, gen ladan yo menm si yo byen avè w, m p ap di tout, paske genyen ki jis, yo di a, sa pase pase, ok, m gen moun mwen kounya, ou menm moun nan fè vi l, se pou m fè vi m tou. Gen moun ki panse konsa, ok. Si nou tande anpil bri la, se yon pakèt bagay k ap pase la. Gen moun ki panse konsa, gen moun ki di a, moun nan ap fè vi l, mwen menm m ap fè vi m. But, m pa bezwen konn anyen de moun nan, m pa bezwen konn zafè li pran moun li, gen moun ki konsa, epi yo jis kite yo menm pase, ok, yo kite sa pase, epi yo zanmi avè w, yo jis alèz avè w nòmalman. Men gen moun tou, li pa kapab bliye. Li pa kapab bliye moun sa. Menm si li gen moun, li jis pa kapab bliye. Li jis pa vle tankou pou moun nan ap byen viv avèk yon lòt moun. Menm si li pa bezwen l, li jis wè moun sa pa sipoze pou yon lòt moun pou l ap byen viv. Depi w ap byen viv, se pwoblèm ou ba li, se anpil bagay, ok? So, se rezon sa ki koz de fi tankou la ki te matlòt, tankou, m konn wè, m konn ki kote m pase, m konn wè manman, de manman pitit, yo zanmi. Yo zanmi, yo alèz, men yo jis kite sa pase. Yo di konsa, sa pase, pase, men yo pa panse avèk bagay konsa, se afè pitit yo y ap jere. Gen moun se afè pitit yo y ap jere. Se tankou la, yo gen pitit avèk moun nan. Moun nan yo pa ansanm ankò, moun nan pran lòt moun, men yo jis zanmi avèk lòt moun nan pou yo kapab gen yon, tankou la, pou pitit yo, pou yo ka jere pitit yo. Yo pa jis tankou nan bagay afè madanm avèk mari, yo jis ap panse avèk pitit yo, kijan pou yo fè avni pitit yo, kijan pou yo leve pitit yo. Se konsa, ok? Se sa k fè de matlòt kapab zanmi. Konsa tou de matlòt pa ka zanmi. Sa pa yon pwoblèm. Nou kapab zanmi, ok. Nou ka zanmi, nou ka pale, nou ka di bonjou, nou ka di bonswa. Men mwen menm, pou mwen menm menm, afè tankou nan zanmi matlòt antre moun, yon moun ki te avèk mari m oubyen mennaj mwen, pou l antre sou mwen jis pou n ap nan griyen dan, pou nou ap nan pati, pou n ap nan sesi. M wè l pa, li pa fè sans. Li pa fè sans pou m nan griyen dan avèk yon moun konsa koz m pa konnen kisa l ka fè, m pa konn kisa l gen nan kè l pou mwen, m pa konnen. Gen dwa wè, ah, sa pa anyen, nou kapab zanmi, nou kapab pale, nou kapab sesi lòt. Mwen menm m pa wè l konsa, ok? M pa wè l konsa. Nou kapab di bonjou, nou yon kote nou di bonjou, ok, sa pa yon pwoblèm. Men vin lakay mwen. Vin manje lakay mwen. N ap sòti ansanm. Kisa l ye? Non. M p ap janm fè yon bagay konsa. Jis nou kapab, ou gen nimewo m, ok. N ap pale bonjou, bonswa, bagay sa yo. Ok, nou pale nòmalman, se tankou se de moun ki zanmi, men yo pa tankou la, yo pa gen yon bon amitye antre nou menm, tankou pou rakonte moun nan afè w, pou moun nan konn tout vi prive w. Jis, m p ap fè sa. M ka jis pale avèk moun nan, m di bonjou, bonswa, kòman w ye, bagay sa yo. Ok, kòman timoun yo ye, Ya, nou ka pale konsa. Men vin lakay mwen. M p ap bay okenn matlòt chans sa. Vin lakay mwen. Pou vin touye m anndan lakay mwen an. Anndan lakay mwen w ap vin touye m. Jamè. Ok? Mwen menm pa jije m. Mwen menm m wè l konsa, ou menm ou gen dwa ou pa wè l konsa. Chak moun panse yon jan. Sa se jan pa m. Sa se fason pa m mwen panse mwen menm. Jis si m antann, tankou relasyon ayisyen an menm. Ou, tankou la, li te avèk yon moun, ou pran moun sa, ou menm, li kite l wi. Tout li kite l, ou pa t rankontre moun lan avè l. Lè ou rankontre moun nan, moun nan te selibatè, li pa t gen pèsòn moun nan vi l, epi jis aprè w tande, o l te gen yon manman pitit, manman pitit la vin ba w pwoblèm, manman pitit la ap vin met chalè nan kò w. Bon cheri, ou wè mwen menm, depi m toujou, depi w wè m rankontre yon moun, m pa t rankontre l avèk madanm, m pa t rankontre l avèk mennaj, jis moun sa yo te tankou la, te tankou dozado, moun sa yo pa t ansanm ankò, epi pou ap vin ban m pwoblèm nan relasyon m. Pou ap vin ban m pwoblèm, kòman pou ap vin ban m pwoblèm? Èske m te jwenn ou avèk moun nan? M pa t jwenn ou avè l. M te jwenn moun nan pou kò l. Anplis, sa k pi rèd lan, gen yon bagay moun nan pa ka konprann. Lè gason ap koze avè w, li pa janm di w ke li gen madanm, li pa janm, gen ladan yo ki pa janm di w yo gen madanm, yo pa janm di w yo gen pitit. Ou menm ou jis, ou wè moun nan pou kò l, moun nan di w li pa gen madanm, li pa gen pitit, kisa pou fè? Gad on ka, m wè m ka viv avèk moun nan. Hey, mezanmi, guys, ban m desann tansyon. M wè m ka viv avèk moun nan, nou ka fè yon vi, m pa wè l avèk moun, m pa wè l gen madanm, li pa di m li gen madanm, li pa di m li gen, si l pa di m, jan m ap fè konnen? M rankontre, èske, jan, kijan m ap fè konnen? M rankontre moun nan, li pa di m li gen madanm, li pa di m li gen mennaj. Epi kounye a pou ap vin ban m pwoblèm dèske m avèk moun nan, pou m tande o l te gen yon mennaj sou kote, l te gen yon mennaj. M te jwenn ou avè l? Oh oh. Chèche yon kote w chita tande madanm. Ok, guys. M ap di nou sa, se rezon sa ki fè ke de matlòt pa kapab byen, swa yo byen, so, m pa konn kijan yo viv, m pa konn kijan yo ye. Gen lè yo di sa, sa k pase, pase. Ok? Le pase, rete pase, ok? Men, genyen k ap toujou panse pou yo fè w mal, genyen k ap toujou met nan tèt yo ke w ap byen viv avèk mari yo, w ap byen viv avèk ex yo. Se yo menm ki pou ta nan plas la, ok? So, m ap di nou pran prekosyon avèk moun sa yo ke n ap viv, matlòt sa yo, ke moun ki te avèk mari nou oubyen mennaj nou, nou vin zanmi, nou vin tankou de sè, men pran prekosyon, m pa di ke nou, pou nou pa ka zanmi, pran prekosyon, fè anpil atansyon paske sa gen danje ladan l, sa gen anpil malè ladan l, paske de matlòt, de matlòt, fi ou wè la, fi son, woy, yon bagay m panse la guys, fi ou wè la, menm si yo byen avè w, yo pa mal a chanje lide. Wi, yo pa mal a chanje lide. Yo byen avè w epi dèyè do w menm se bagay y ap voye dèyè do w. Ok, m ap di nou se la m ap mete fen avèk ti videyo a. Si w renmen ti videyo sa, ban m yon like. Kòmante di m sa w panse e pataje videyo a pou mwen. Ok, si nou ta vle m pale de plis de fi ki tankou la, ki te avèk mari ou oubyen mennaj ou, ki jan. Ok, so kòmante, pataje videyo a pou mwen, n ap wè nan yon lòt ti videyo. Bye bye tout moun.